Medam, bon m di nou. Avoye mennaj mwen achte iPhone 14 lan. Sa pa iPhone 14 non, baz. Non, m pral chanje l. M pral chanje l, m pral pran iPhone 14 lan pito. iPhone 14 sa tèlman bay bon sèvis. Èvè sa w ap fè a depi w rele moun nan, iPhone nan ap di w men kisa moun nan ap fè. Kounya nou pa ka twonpe mesye ankò. Sezi bagay sa sèm. iPhone sa tèlman move, move. Aprè m antre nan biwo m achte youn papa. Pandan m ap sòti a, telefòn nan tonbe m pa konn kote l tonbe. Ou konnen, kòb fèt nan di. Lè w brase dyaspora yo, lè w fè ti kòb la, w pa ka pèdi l konsa. M ap bay tèt mwen pwoblèm, m gentan ap kriye! Kriye! Tankou moun ki gen lanmò. Paske iPhone pèdi. M ap rele. Lè m gade mwen, te kwè iPhone nan di, men m la wi, men m la, m tèlman sezi bagay sa. Teknoloji sa twòp pou mwen papa. Ou pa di anyen la. iPhone 14 sa baz. Li vini san sim, san batri e ou ka fè apèl ou vle. Ay fout! Baba!